Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Jan nou te pwomèt sa nan videyo ke nou te fè sou kredi, sou sistèm kredi Brezil lan, nou te pwomèt ou ke n ap vin montre w kòman ou kapab verifye ak ki nivo kredi ou ye nan Brezil, ki nòt kredi ou genyen. Pa bliye nou te di nan videyo an ke kredi, nòt kredi w, li se yon nòt ki varye de 0 a 1000, otomatikman ke ou gen yon nòt ki pi wo, ki pi pre 1000, sa vle di ou repase bay enstitisyon finansye nan peyi yo plis konfyans lè yo pral fè yon operasyon ki gen pou wè avèk kredi pou ou oubyen yon finansman. Egzanp, si jodi an ou ta bezwen yon kòb prete nan yon bank oubyen ou bezwen yon kat de kredi oubyen yon finansman swa machin oubyen yon kay oubyen nenpòt sa li ta ye an, premyèman, lè nòt ou pi wo, ou pi fasil pou ke finansman li apwouve, e dezyèmman, lè nòt ou pi wo, sa konn fè ke w jwenn yon to enterè ki pi ba ke yon lòt moun pou yon menm finansman. Nou te di n ap fè yon videyo, men olye de yonn n ap fè de, paske n ap montre w de sistèm diferan ki se SCPC ke n ap montre w nan videyo sa, e nan yon pwochen videyo, n ap montre w kòman pou verifye nòt kredi an sou Serasa, epi èske pa gen yon enstitisyon ke ou te dwe a yon sèten moman ki repòte kredi sa paske ou poko peye l. Paske sa konn rive plizyè fwa moun kwaze de moun, se lè yo rive y al dèyè yon finansman kèlkonk oubyen y al fè yon lòt operasyon kote enstitisyon an konsilte CPF yo, epi yo fè yo konnen ke yo gen yon dèt sou CPF yo. Yon lòt kote li enpòtan anpil, gen kèk travay ke w ap rantre, ke si tout fwa ou genyen yon kredi sou CPF ou, yo konn chwazi pa pran w nan travay lan. Sitou si se yon travay kote ou pral genyen pou w manyen kòb, oubyen ou pral gen yon kontak dirèk avèk de kliyan petèt ki pral gen tranzaksyon finansye yo pral fè, paske yo toujou imajine si petèt ou dwe ou pa peye, petèt li pi fasil pou ke ou rantre nan yon aktivite fwod ansanm avèk yon kliyan oubyen yon patnè ke yo kapab genyen. Pou antre sou sit SCPC an pou verifye l, sit lan se consumidorpositivo.com.br, n ap kite lyen an nan deskripsyon videyo an pou ou. Otomatikman w rantre sou li, sou premye paj ou rantre a l tou ba w espas pou w tape CPF ou epi w klike sou bouton pou w kapab fè konsiltasyon an. Ou tape CPF lan san pwen san tirè, ou tape, ou klike sou bouton pou w fè konsiltasyon an, li pral mennen w nan dezyèm paj pou w mete enfòmasyon pèsonèl ou, ki se CPF lan ke l ap deja chaje otomatikman, non konplè w, email ou ke w ap genyen pou w mete 2 fwa, dat de nesans ou epi nimewo telefòn ou. Answit genyen 3 ti kazye anba l ba w opsyon pou ke ou seleksyone. Se premye a sèlman ki obligatwa, dezyèm nan avèk twazyèm lan yo opsyonèl. Dezyèm lan se pou èske w dakò pou ke SCPC ba ou pandan yon peryòd de 3 mwa yon tès de sa yo rele radar pessoal lan. Ki se kisa? Ki se chak fwa ke yon enstitisyon fè yon konsiltasyon sou CPF ou, oubyen yon enstitisyon otomatikman mete non w nan sistèm lan, san ke ou pa menm rantre sou sit lan ou resevwa yon mesaj ki di w ke gon konsiltasyon ki fèt oubyen gon dèt ou genyen ke yo repòte ba yo. E twazyèm lan se si w dakò resevwa enfòmasyon piblisitè de yo menm, ou chwazi l, apre sa w klike sou bouton ki make kadastral lan. Nan pwochen etap lan sistèm lan mande w èske w vle konfime enskripsyon lan atravè imel ke w sot mete an oubyen atravè nimewo telefòn nan. Nan egzanp sa a m te chwazi fè l atravè nimewo telefòn nan, men ou lib si w ta vle, ou kapab chwazi fè l tou atravè imel ou. Otomatikman ou klike sou Ativason por SMS lan, sistèm lan ap voye ba ou yon mesaj sou nimewo telefòn ke w te enfòme nan dezyèm paj ke w t ap fè enskripsyon an talè a, kote w te mete nimewo telefòn nan ansanm avèk email lan. Ou fin resevwa kòd sa, ou tape kòd validasyon ke yo voye pou ou an, apre sa w klike sou Ativar. Otomatikman ou fin klike sou Ativar, sistèm lan tou mennen w al konfime kèk done pa rapò a done ki sou CPF ou nan Receita Federal. Fòk ou fè trè atansyon paske si ou fè erè nan yonn nan enfòmasyon sa yo, sistèm lan pap kite w rantre paske yo pral sipoze se petèt yon moun ki ap fè tèt li pase pou ou menm ki ap verifye enfòmasyon sa, se pa ou menm reyèlman, paske se de kesyon ki vrèman pèsonèl. Tankou nan ka sa, yo mande moun nan nan 4 bairro sa yo kiyès ladan yo ki familye. Kòm mwen menm se. se yon moun lakay mwen ke m t ap fè tès la ansanm avèk CPF li, mwen konnen ke nan youn nan bayo sa yo moun nan te rete nan yon epòk. Dezyèmman, dat anivèsè moun nan, epi nan ki eta ke CPF lan ke li te fèt. Se pa nan ki eta ke moun nan te depoze rezidans non, paske gen moun ki konn rantre Brezil nan yon eta li fè CPF li, epi fè lòt dokiman nan yon lòt eta. Se eta menm kote ou t al fè CPF ou lè ke w te rantre Brezil la. Otomatikman ou fin valide enfòmasyon sa, w klike sou continuar, sistèm lan li tou rantre, li prezante w nòt de kredi w. Moun sa ke m te fè tès lan pou li an, li gen yon nòt 684 sou 1000, ki se yon nòt ki plizoumwen enteresan, men m wè anpil anpil nòt deja ki nan 900 e plis, ki lontan pi enteresan. Pa bliye m te di w, otomatikman ke w gen yon nòt de kredi ki pi enteresan, sa otomatikman ba w aksè pi fasil a yon kredi, epi li fè ke ou jwenn yon to enterè ki mwens. Paske anpil moun toujou ap plenyen ke to enterè Brezil yo wo. To enterè Brezil yo wo, se pou e de rezon k konn fè yo wo. Petèt pafwa ou pran yon kredi ki pa adapte a bezwen w lan. Tankou n ap pran egzanp chèk espesyal, ke nou fè yon videyo sou li deja. Li se yon kredi emergencial li ye. Sa vle di jodi an lè w bezwen prete 500 reais pou ke w remèt li demen oubyen aprè demen, nan ka sa li adapte. Men si pa egzanp ou bezwen prete yon 2, 3 mil reais, yon 10 mil reais pou yon bon peryòd de tan, sa pa adapte paske se pou sa li gen yon to enterè ki pi wo. Men si pa egzanp w al eseye fè yon finansman yon machin pa egzanp, si nòt kredi w 900 reais, sa ka rive w jwenn yon to ki 1.5 pousan pa mwa, epi yon moun ki gen yon nòt ki pi ba li menm, li jwenn yon to ki 2 pousan pa mwa. M jis pran nimewo sa yo a tit egzanp. Sa vle di, pa bliye, otomatikman ke ou gen, ou nan sistèm kredi an, kisa ki pou fè nòt kredi w ogmante? Se fè kredi peye latan. Yonn nan mwayen ki pi senp pou yon moun fè sa, se kat de kredi. Otomatikman, ou gen yon kat de kredi, ou achte sou li, ou peye l chak mwa, de tanzantan, enstitisyon sa ke w gen kat de kredi an, li repòte peyman sa, pèyman sa yo otomatikman bay SCPC avèk bay Serasa ki pral fè ke nòt de kredi w li ap ogmante au jour le jour. Menm jan tou, otomatikman lè pèyman an rive, ou pa peye l a tan, li ap enstitisyon finansyè a ap enfòme SCPC avèk Serasa tou, sa ki pral fè nòt kredi w lan li bese. Jan nou pwomèt li an, nan pwochen videyo an, nou pral eksplike w kòman ou kapab verifye nòt ou sou sistèm Serasa. Mèsi anpil, pa bliye si w poko abòne avèk chanèl lan, abòne, aktive ti klòch lan, epi pataje videyo a avèk tout zanmi w. Mèsi anpil, n ap wè nan lòt videyo.